Chè. Non, gason, gason. Non, gason, gason. Gen bagay. Mesye, m ap pibliye li. Men tou, a mesye, gad ki yon nèg manje. Wè? Wè la, l pa kale. Bon, bon. Wè la, èske leta ka ba nèg sa manje, mesye? Wè? Èske leta ka ba l manje? Wè? Mesye, sa leta ka fè pou nèg sa? Wè li? Wè li, se sa, wè li non. Bon, imajine. On nèg konsa, si l pa gen sa yo nan men l, kijan l ap fè manje? Fò m fonksyone, m pa gen zam, m pa fonksyone, patnè. Wè li? Konprann? Ay chèf zong. Konprann? Ya. Wè li? Nou wè? Fò m fonksyone, patnè. Wè li? Leta li menm sa l ap ba w. Bon, menm yon ti gode diri leta pa ba w. Li pou travay pou l manje. Wè la, li gentan manje twa sa. Li fin manje twa sa, bon ti diri a pral ze. Wè jan ti diri a mouri, ti bagay gou. Wè li? Li gentan manje twa sa, kounya l manje yon bò nan sa ankò. Wè jan l chita la kounya la. Zam ni k ka sove l la kounya, l pa ka kouri. M pa soti deyò la, m pa gen kontwòl lapolis yo la men, m bezwen kamyon ji la men. Ya, fò l bwè ji, bon. E pa gen travay nan peyi a. Non, non, nèg yo pa bay travay. Enben, wè pwoblèm nan. Nèg yo pa bay travay. Sa pou nou fè, fò nou fonksyone. Non, fò m ap fonksyone mwen menm. Fò n fonksyone. E sa k ban m manje men, wè sa m di w nan. Ya. Èske yo peye lekòl pitit mwen, madanm mwen, wè sa m di w nan men. Michel-Ange Déon vole, yo met on piti la, piti sa, ranje w pou ba nou manje. Si w pa ba nou manje, w ap pi cho ke Michel-Ange Déon. Non, m ap met misye cho men. Ya, sa se kach. Misye cho men, wout la solèy pa ka pase men. Ya, sa se kach. Yeah, pa cho non, patnè. Ya, fò n fonksyone non men. Ya. Tèt frèt. Ya. Tèt frèt. Ya, tèt frèt. E sa l ye. Bon, men tou sa ankò sa, wè sa? Sa, mesye, sa pa ka manje anpil, l ap pran de gode. Ya, sa e blan. Tèt frèt, wè l ap grate? Wè wè l ap grate la kounya, bagay la dous pou li la. Sèl pwoblèm li gen la, zam ni l pa kenbe nan men, zam ni lakay. Ou konprann? Mesye, fò n fonksyone nan peyi a. Leta di yon mo avè nou, si gen depite nan komin nan di yon mo avè nou. Ay, fò n fonksyone, fò n manje, fò n bwè. Sa l ye. Ya, tèt frèt, wi. Ya, sa menm, sa l pa chay, li pa twò kèt. Ou konprann? Ya. Ya, sa se yon fatra pou n viv. Tèt frèt. Ya. Ya, se ou k pou vin kote nou, pou pale avè nou, swa ba nou bagay pou nou fonksyone, nou fonksyone, epi pou komin nan frèt. Tèt frèt.